Vòt yo pap voye m ale men mwen an dènye. Sa e di la pote boure sou Daddy, fè Daddy moute. Ban m di yon bagay moun yo. Mezanmi, mwen menm, mwen pa nan show a, m pa yon patisipan nan show an. Ok m se host, but pafwa, m fè tout jounen an la. E m pap goumen pou prim nan. Ok, men, m ka enteraji a moun yo. Pafwa gen bagay k ap pale, m ka pale. M pa pou youn, m pa pou lòt ladann vrèman vre. M santi chat la enjis anvè mwen. Kòmsi yo pa vle wè m lè m pale, lè m sesi, lè m sela. Yo, m pa wè pou ki rezon man. M fè ke travay mwen. Konprann? Tout sa nou wè m ap fè la, li fè pati de travay mwen. M pa moute tèt moun, y ap di m ap moute tèt Jerry kont Gaël. Kilè m fè sa la? Ay moun k ap moute tèt mwen kont Gaël baz. M te gentan wè ki tip de moun Gaël ye deja. Bon mwen se sa fè m pran distans mwen sou Gaël. Si nou te vle konn vrè rezon, men vrè rezon an ok. Monchè, men sa m wè men, moun nan vin nan konkou, li fè tout estrateji pou l bon nan konkou an, that's it. Ou konprann sa m di w lan? Pa gen moun ki entimide m, pa gen moun ki wè sa m di w. Ou sa fè m pa dakò l? Lè Kelly kanpe l di li te wè Reina pral konyen nan basement la, li pa bon pou imaj Reina lè Reina sot la. Wi, e pa manti non. Yeah, m wè. M pa nan bagay estrateji bagay. Estrateji w la w pa sipoze ap kraze yon lòt moun, imaj yon lòt moun pou estrateji w la. Pandan l al di l la, sa pa itil li anyen. Kounye a, ok, ban m di w yon bagay. Kounye a, ban m di w, non, non, ban m di w bagay. Sèl bagay li admèt erè l, li mande eskiz. Talè, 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 ban m di w bagay, ban m di w bagay. Kounye a, ok, tout moun k ap vote pou mwen yo, nou pa konn ki moun yo ye, pa vre? Ok, èske gen youn nan moun yo? Li admèt erè l, li mande eskiz, ou konprann? Ou ka eseye konprann. M pa wè pou, li pa mande m eskiz non, kote li mande eskiz la. M pa wè. Ey, timoun, timoun, pandan n ap pale a la, timoun, ey, pandan n ap fè bri a, ey, tande m, timoun, pandan n ap pale anpil la la, Reina otan menn, oh oh. Ey, pandan n ap pale a la, guys, mesye, fò nou fon videyo wi, pou nou swete seleksyon nasyonal la bòn chans wi Jay. Fò n fon videyo nou tout ki la menn. Pou n sipòte seleksyon an manti granmoun. Li enpòtan wi. Yeah fò seleksyon wè nou ansanm avè yo menn. But men m mete mayo seleksyon sou mwen toutan la nan show a. Epi son gwo bagay li premye fwa m pral viv bagay sa menn m kontan. M pa ka tann pou m wè jwè m yo menn sou teren paske men m son nèg e ekip mwen m konnen. Ou konn sa m di w lan? Pase menm lè m depi m byen a yon nèg, imedyatman m wè nèg la pa byen a yon nèg, si m te byen a nèg nèg la pa byen an, m ka mete w la, ou konprann? Men depi a nèg li pa ekip li a, m tou pa ekip li. Sa vle di la menm fanatik Ayiti m ye, Ayisyen m ye. Sèl pou Ayiti m ye nan koup di mond lan, nòmalman si Ayiti pa t la m te ka di ok m renmen tèl ekip, m renmen tèl ekip, men yon fwa Ayiti nan yon bagay, M pa gen anyen ki enterese m ladann. Dayè menm m son nèg, m pa menm jwèt bagay m konn parye, m pa parye pou santiman. Konprann? E sa m wè m ka fè kòb mwen an e konsa m jwe. Nòmalman, Ayiti la mezanmi, son gwo bagay li ye menn pou Ayiti pral nan koup di mond lan la menn. Se m panse se moman menn pou kòmsi moun yo, leta, on ta de moun menn ta sansibilize tout pèp la menn, si y ap fon lòt peyi pou yo fon bon peyi paske M panse si Ayiti ta chanpyon e Ayiti pou l ta vin selebre. Ou konprann sa m ap di w lan Dimango? Sa vle di la menn, m panse fòk ta gen sekirite, kòmsi fò Ayiti ta gon lòt imaj, sekirite a tight, epi pou menn, pou moun yo, pou nèg yo menn, tout gwo jwè yo Nazon. Paske m konnen konnen bagay wach manman nèg sa yo pral regle nèt. Konprann? M swete nèg yo siksè nan sa y ap fè a menn. M konnen nèg yo ap rive lwen nan konpetisyon an menn. Epi pou Ayiti, Ayiti devan menn. Men m la mesye nou pral fè yon videyo kote nou tout nèt ap pale de seleksyon nasyonal la. Si nou te ka met ekipman an tou li t ap bon. M gen mayo Ayiti deja wi. Sa wi m gen bon mayo a wi. Sou Taina gen, sou Taina pa la. Fò nou menm nou ta òdè yo. Wi menn. Pou nou tout ta mete l epi tou pou n fè l. Yeah. E paske m nan, e paske m nan show a ki fè m pa t gentan pran mizik pou koup di mond Ayiti a. Nèg yo al dèyè mayo pou koup di mond lan m ap di. Hein? Yo ta dwe al dèyè yon lo mayo pou ba nou mayo Ayiti. Wi, fò nèg yo ta ba nou yon lo mayo. M gon match Ayiti m prale pou 2 la, m poko achte mayo. Si m pa t anndan la, m t ap gentan pran mizik Ayiti menn. M t ap gentan pran yon mizik pou koup di mond lan. Wi, pou peyi m. Se pa pou koup di mond, pou peyi m nan. Si m te al lakay m t ap vin a materyèl pou m fè mizik la wi. Wi, m pa gen studio la. Si m te gen studio la, m gentan fè l anndan la monchè. Pa gen studio la menn. E m pa t gentan fè l menn. Yeah, Haiti, for the first time, aprè 50, aprè plis pase 50 ane, nou pral jwe koup du mond. M panse sa se yon rèv. Lè m t ap grandi, m te konn ap chofe Brezil k ap jwe mondyal. Anpil nan nou konn ap chofe Ajantin, lòt ekip yo. Men pou ane sa, e wè ble wouj lan k ap flote sou stad yo, m panse se pral yon gwo rèv ki reyalize. Konprann? Yon gwo rèv ki reyalize. Wi, man. Tankou resamman, youn nan rèv m te genyen, se te konnen Ronaldinho, wè Ronaldinho k ap jwe. Lè m te piti, m te gen rèv la, men m pa t konn kijan m t ap fè pou m reyalize l. Epi, imajine w, an 2026, mwen vin konnen l, m jwenn yon Real Barcelone veteran, lejand, ki jwe isi a la, epi m la, m ale, m al konn Ronaldinho. Sa se youn nan rèv ki reyalize. M panse wè Ayiti nan mondyal, se pral ankò yon lòt rèv ki pral reyalize. M santi Ayiti, Ayiti ka chanje, man. Ayiti ka chanje, man. Se kòmsi ou konn kijan Ayiti ye, ou wè mantalman, man. Mantalman, fon gòl nan stad Sylvio. Sa te match pou lapè. Yeah, pou lapè l te ye. Ou wè sa yo te pot nèg Brezil yo Ronaldinho fon gòl, wi. Ronaldinho fon gòl nan stad Sylvio Cator. Stad kraze. Ayiti. Bon, Ronaldinho bloke yon balon moun yo rele anmwey. Ayiti k ap jwe a Brezil. Non, epòk sa nèg sa yo Bondye yo te ye tou wi. M konnen, e pa sa m di. Men pa gen okenn sans pou gwo seleksyon a. Ok, wè, wè, ok, 2004. Pa gen okenn sans pou gwo seleksyon Ayiti a ta ap jwe avèk pi piti seleksyon o Brezil lan